Ok, sa k pase? N ap boule! Ok, kòm nou ka wè jodi a, mwen gen yon guest ansanm avèk mwen. So, n ap filme ansanm yon videyo. E mwen di mèsi a tout moun ki abòne avèk chanèl la, ki pataje videyo yo pou nou. E n ap pote plis videyo pou nou, pi souvan tou. Epi tou, envite zanmi w, manman w, papa w, sè, kouzen, kouzin, tout moun nèt an jeneral, yo p ap regrèt sa. E n ap tann nou. Ebyen, ok. Subscribe. Yeah, subscribe. Nou bezwen comment ou tou. Yeah, kòmante pou plis videyo. Ok, videyo jodi a, se yon truth or dare. Verite ou manti. So, m ap poze l 10 kesyon, l ap poze m 10 kesyon. I'm shy. Nou genyen 4 galon dlo la. E mwen menm m pa bwè. Yeah, oh, m bwè alcohol. Like sometimes, but water, I don't drink water. Whatever. Dlo bon pou ou, li fè figi w vrèman bèl, menm si m pa bwè dlo. Nou ka wè, nou ka wè sa, paske m gen seri de bagay nan figi m. Ok, dlo vrèman bon pou ou. M gen 4 galon dlo la. 10 kesyon, 4 galon dlo. Sa vle di m expect ou reponn 6 kesyon kòrèk. Ou pa bezwen bwè dlo. Omwen, ok? Ok. Ebyen, ok. So, mwen pare pou ou vle ale pou an premye oubyen? Non, ou mèt ale. Oh, ok. Ok. Premye kesyon m te vle ale, m te vle ale easy on you. Ok. E, ok. Premye kesyon, m ba ou defi pou di non menaj ou. Premye kesyon. Benson Telsis. Ok, wè. Yeah, sa pa te bad. Oh. M te vle ale easy on you. Ok. Ok. Mwen ale. Ok, so, verite, m bezwen nan sa. Ok. Premye kesyon mwen, e se li menm ki nevyèm kesyon tou. Blondine avèk Florence, kiyès ou pi renmen? Si ou t ap fanatik, kiyès ou t ap chwazi e poukisa ou t ap chwazi? Oh my God. Ok. M pa te sere kesyon sa. Oh my God, poukisa ou poze m kesyon sa? Paske m bezwen konnen si w fanatik. Ok, m pa fanatik yonn nan yo, men si m ta fanatik, m pa vin fè politik la non, m pa vin bash mwen on my channel. Ok, so si m t ap chwazi, m t ap chwazi Blondine paske m konnen Blondine lontan, nan reklam, nan movie, so Florence, m pa te vrèman konnen Florence. Sa vle di, m t ap chwazi Blondine. Ok. Yeah. Ok. Sa vle di, m pa bwè dlo. Ok. Dezyèm nan m ba ou yon, m te ba ou yon defi, so. Ok. Ki laj ou te pèdi vijinite ou? Oh my gosh! I just... 19. 19? Yes. Oh, okay. Yeah, okay. So, two more vagabond in Haiti. Oh my God. Oh my gosh. Wow. Ok. Verite. Depi se verite. Verite. Let me hold the water. Verite. I mean, èske ou gade fim pòno deja? Fim pòno, yeah. Men m pa renmen. Ok. Ok. Oh, l ap mache, l ap mache, l ap bay verite, wi. Ok. Ok, ou renmen fè ti bèf? Oh my God! Ah! M pa renmen fè l. M pa renmen fè l. M pa renmen fè l, but mennaj mwen renmen fè l. Yeah. Ok. Yeah, m pa renmen fè l. Oh, pa gen moun k ap bwè dlo an, non? Oh, maybe not. Ok, poko gen moun ki bwè dlo. Sa vle di, n ap gade kiyès k ap bwè dlo avan. Ok. M p ap kite l gade, non. E. Ok, verite. Èske sa poko rive w ou renmen mennaj zanmi w? Non. Ou si? Wi, paske sa k fè m si, paske si m zanmi, depi m di w bonjou, m pa bezwen mennaj ou. Ok. Ok. Ok, katriyèm kesyon. Lè w fatige, si mennaj ou vin sou ou, èske w ap satisfè l? Non. Poukisa? Kabann mwen. Depi m fatige, se kabann mwen m wè, m pa wè yon lòt bagay, m pa bezwen manje ok, grangou t ap touye m, nothing. Kabann. Mennaj mwen konn sa. Ban m verite, ki de pòz ou pi renmen? Ouff! M pa gen yon pòz espesyal, men mwen m renmen, m gen kote m renmen yo frape m. What! Pale pitit! Oh my God! You funny. Yeah. Ah wi! So ou still bezwen repons? Ok. Ok, m pa bezwen repons. Ok. Ok, m pa bezwen repons. Ale non. Defi. Ou renmen Daniel? Sa mon defi, sa son verite. Oh, love, like, se pa just as friend, you know. Mezanmi! Yeah. No! Daniel, Daniel se, like, Daniel, m konsidere Daniel tankou se yon frè m, yon gran frè m. Ok. M renmen ni pou frè m, zanmi. But se pa pou mennaj. No! Hell no! Ok. Ok! Pitit mwen, ou pral bwè dlo. Se la Jessica pral bwè dlo. Ban m ouvè dlo a. Ou mèt ouvè l wi. Oh, gade l ap gade kesyon mwen. Ou mèt ouvè l wi. Paske ou pral bwè dlo. Ou mèt kòmanse bwè. M ba ou defi. Ok, anvan m poze kesyon sa a, e se nan travay nou ye la. N ap travay. M ba ou defi pou al bwè nan kòp kliyan yo. Oh non. Enben ok, ou pral bwè dlo a. Epi w ap bwè tout galon dlo a. Wè, li plen, l ap bwè tout galon dlo a. I wanna drink. M pa, I'm gonna drink half for now. No! W ap bwè, mm, w ap bwè tout. Keep going. Go Jessie, go Jessie, go Jessie. Keep going, keep going. W ap fè m gen gwo vant. Speed up, oh oh. Talè, m pa ka bwè dlo non. Bwè! Dlo se lavi, bwè. Si se te kleren ou t ap bwè l. So, bwè. M pa fè pou chat, so, bwè. Yeah, ou prèske fini. I'm so excited. Guys. Kontinye, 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 kontinye. Kontinye, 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 kontinye. Ou prèske fini, ou prèske fini. Kontinye. Almost there. No. Wè, li kite ti sa, non. Bwè l. Ou pa te fè bwè dlo. Oh, ebyen, ebyen, fò te al bwè l nan kòp kliyan an. Yeah! Why, Jesus! Ok. So, ou menm. Ok. Sa se yon defi. Menm ke l pa jodi an e ou sipoze voye l ban mwen. Ou fè sèks nan machin deja? E m ta renmen gen yon videyo. Oh oh! Oh hell no! E avè w, e avè w m t ap fè l la. M pa bezwen konnen sa, sa vle di ou pa bezwen mete figi moun nan non, m pa bezwen, e pa fim pòno. Non, non. M bezwen, m bezwen. Non, ou pa mande m defi non, ou poze m yon kesyon, ou di m pou ba ou verite. Sa se yon verite. Non, sa pa verite, sa pa verite. Mwen di w bezwen yon verite avèk tout yon defi m ba ou. Non, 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 non. Pran sa pou mwen, cheri. Non. Oh, sa e koken li ye. Sa pa koken, cheri. Listen, ou di m konsa, èske mwen fè bagay nan machin? Sa se yon wi ou non. Se yes, epi m di w konsa, m ba w defi pou voye l ban mwen. You're crazy. Drink the water. Non, m ap reponn a kesyon. Ok, reponn a kesyon epi ban m defi. Non, m pa fè sèks nan machin. Ok, montre m yon videyo. M pa fè videyo, m pa fè monte fim pòno. Poukisa m gen videyo nan telefòn mwen? Ah, sa se koken li ye. Non, se pa koken. M pa ka, ok, si m t ap degaje m nan machin epi pou m pran telefòn. Oh, oh. No. Alright. No. Really? Just like that? No, li pa fèt konsa. Li pa fèt, ok, would you do it? Èske w ta fè l? Pou nan machin w ap degaje pou gon telefòn nan men w? It's depends. It depends, it depends. Ok. Ok, verite. Èske ou fè l avè yon moun ki pa mennaj ou? No. Ou poko janm fè l avè yon moun ki pa mennaj ou? No. Men. Men kisa? Pa egzanp, nou ka ansanm la, you know, nou kite, epi nou ka chwazi retounen. Men, m gon lòt moun, m pa renmen fè friends keeper. Ok. Konbyen fwa ou twonpe mennaj ou e pou ki rezon? Never! Never? Never! Non, m pa janm twonpe mennaj mwen. Ok. Alright. M gon defi pou ou. Oh, m pa ka bwè dlo ankò. Oh, non. Oh, ou te skip pa m nan, right? So, sa vle di I'm gonna skip. Non, ou pa ka skip li. M pase kesyon, m reponn kesyon nan. M pa ka al fon degaje nan machin pou m filme tèt mwen epi pou m voye l ba ou. Ki sans sa sa fè? Non. Ok. Defi an, ou pa fè l. Ou pa fè l. Ou pa fè l. W ap bwè dlo a. Yeah. Mwen ba ou defi pou al bo staff ki deyò a. Sou bouch. You just, kou m gade w la mete l. M ka bo l anyway. You said No. kiss. Ok, bon mwen. You said kiss. Sou bouch. Wè? Mete sou bouch. No. Okay, I can skip it, but I can kiss him anywhere that not in his mouth. Oh, m deja di sou bouch. E ba konnya la mwen di sou bouch. Ban m rele staff la pou l vin anndan la. Jimmy! Vin ba la, Jimmy! I can do that, but it's just like, you know, I don't want to drink water, but Okay, ou pa it's just like, listen, there's something, like, li mande m yon bagay, no. It's a No, e pa no. I can kiss you anywhere. You see? No, m te di sou bouch. No. I did, I did. Bouch mwen fè mal. Tèlman m ri. I skip that. Okay, your turn. Okay, so Oh my God. Ok. Konbyen mennaj ou pase? Talè, wi? Konbyen mennaj ou pase? Si ou ta genyen pou ou ta tounen avèk yonn nan ex ou yo, kiyès ou t ap chwazi? Poukisa ou t ap chwazi? Ok, lè w di moun ou pase, moun ou fè sèks avè l, wi, right? Oubyen ou jis renmen a moun nan, ou Sometimes, yeah, ou ka kiss avèk yon moun, gon kiss moun nan ba ou li bon, epi ou ka, you know, I need some more. Ado pa fè jalouzi? Se yon kesyon m ap reponn. Se yon kesyon m ap reponn. Si m t ap tounen avèk youn nan ex mwen yo, li t ap Fidlen. Poukisa li t ap li menm, se paske se apre Ado, se avè l mwen fè plis tan. Ok. Yeah. Verite, èske ou fè l avè fi deja? Non. M pa gen plan sa. Sa se pou travay la li ye. Ok. Sa se on defi. Sa se on defi m ba w. M tou met dlo a la, se m konnen defi m ka pa ka fè. Mwen bezwen pou leve, pou pran spray bottle an, san glove pou al clean twalèt rezidan yo. Without no gloves. Pou m pran spray? Yeah, w ap, se kòmsi w ap clean bathroom nan san w pa mete gan nan men w. Ok, fò l nan videyo a? No, li pa bezwen, but like at least you can. Shh. Ok, m ap fè l pou ou. Not today, I mean. Yeah, today. M ap fè l. M pa bezwen met dlo a. I mean, it's hands. M ka pran soap, m lave men m ankò, epi m ba mwen bon sanitizer. Epi, I'm good. Alright. Paske lakay mwen, m pa itilize gloves. Ok, ou byen di wi lakay ou. Men ou konnen, you know, w ap travay avèk pasyan. Ebyen, ok. Yeah, m ap fè l. Ok. M pa gen kesyon ke te konnen, right? I don't know. Mwen tout kesyon m yo. Fini, right? Pa m yo fini tou. Ok. Ebyen, ok, se la nou mete fen nan pou videyo sa. Si ou te renmen videyo a, make sure ou ba li yon like, you know, pataje avèk zanmi ou, fè plis moun vini nan channel la. Epi, abòne, envite tout moun ou konnen pou vin gade channel la. Si nou te di yon bagay ki te ofanse ou, e byen davans nou mande ou padon pou sa. Se jis yon jwèt n ap fè, n ap fè. Paske nou apèn ap travay ansanm, pa vre? Yeah, sa vle di n ap aprann konnen. Exactly, n ap aprann konnen lòt, sa vle di. Ado, I'm sorry. Ou konnen, ti baby m nan, ou konnen mwen renmen w anpil. E nou ka wè shirt sa nan yon lòt videyo ankò, paske m gen lòt de videyo m vle fè menm jodi ankò, de lòt videyo ankò. Ka gen yon prank, sa vle di, n ap wè nan lòt videyo ankò. Ebyen nan travay ou ye, se pou di yo sa. Yeah, se nan travay, yo, m di yo sa, e nan travay mwen ye. E nan travay mwen ye. Sa vle di, e n ap wè m avè mayo sa pou de lòt videyo ankò. Videyo sa, m ap poste l dans les jours à venir. Ebyen, ok, bye bye, bòn jounen, bye.